Bòs Pyè, kòman w ye? M fon pase kote w wi la. Bonswa jènjan, kòman m ka ede w? Monchè Bòs Pyè, m pase kote w la, se paske m pral gen bezwen anpil rad wi. E tout rechèch mwen fè m ap chache yon bòs, tout moun refere m bay yon sèl bòs, ki pa lòt moun ke Bòs Ti Pyè. E sa fè m santi ke ou byen konn sa w ap fè a. Men kisa w ap bezwen egzakteman, pantalon oubyen chemiz? M fè kostim tou wi, si toutfwa w ta bezwen. Kèlkeswa sa w bezwen an, jis di m li, m ka koud li pou ou. Jan m ap gade a la Bòs Ti Pyè, sanble m ap bezwen pantalon, m ap bezwen chemiz e m ap bezwen kostim tou. Men se mwen k pou ba w modèl yo. Tankou pantalon yo, w ap fè yo pou mwen fason m ap di w la la a. Chak pantalon ap gen 4 pòch pa dèyè epi 2 pòch sou jenou. Kanta chemiz yo, m bezwen yon pòch nan chak bra, avèk yon gwo pòch laj dèyè do men k ap nan mitan, epi fòk li fèt avèk yon lòt koulè twal. M konprann. E kostim nan menm, kòman w ap bezwen l? Kanta pou kostim nan, li menm l ap trè senp wi. Sof ke w ap mete pasan tout sou kote yo paske se nan kostim nan m ap pase sentiwon m. Ou gen gou papa, modèl ou yo bèl anpil, m felisite w. M ap fè w peye yo a pri nòmal, sof ke w ap ajoute 1000 goud pou chak pòch. Ou ka peye l kach, oubyen w ka peye mwatye. Lè w vin chache yo, w a peye rès la. Ou mèt travay wi, Ti Cholin ap peye w. E pa Ti Cholin? An oke, ou mèt vin chache yo 30 fevriye, y ap gentan prè.